Bonjou entènèt, bonswa entènèt, sa pral depan de lè nou pral wè videyo sa. Videyo jodi a se yon videyo ki diferan de videyo ke m konn fè deja yo, fò nou wè m parèt yon ti jan eksite, paske se yon mesaj mwen vle fè pase ak yon atis ke tout moun konnen ki se Trouble Boy ki fèk sot marye avan yè la. M ap mete foto a la pou moun ki pa rekonèt li. Avan ke m fè videyo sa m te mande anpil konsèy, èske m mèt fè videyo sa, gen anpil moun ki te di m wi, gen ki di m non. Mwen menm mwen jije nesesè ke m sipoze fè l, paske m rive nan yon nivo mwen pa kapab ankò. Trouble Boy m pa konn ki kote w ye nan moman sa, kòm ou fèk sot marye m pa konn si w nan lune de miel, m pa konn ki kote w ye. Mwen ba w 24 èdtan pou w debloke m sou WhatsApp. Pou w debloke m pou nou pale. Paske se pa sa nou te pale. M te konnen w te gen pou te marye. M te konnen se yon granmoun ke m te gen de pitit ou pa t ap ka fè. Bon, m p ap di anyen. M ap ba w 24 èdtan pou w debloke m ni sou Instagram, ni sou WhatsApp. Pou w pale ansanm avè m. Kòm gason. Pou w pale ansanm avè m. Si ou pa fè sa, aprè 24 èdtan mwen menm m ap pale. M ap, mezanmi ede m pataje mesaj sa pou l rive nan zòrèy Trouble Boy pase li bloke m ni sou WhatsApp, li bloke m ni sou Messenger, li pa an kominikasyon ansanm avè m. Ou ta renmen konn kiyès mwen ye? Si Trouble Boy pa reponn mwen, li pa debloke m pou l pale avè m, n ap konn tout bagay. M konnen gen anpil moun ki pral pran videyo sa, ki pral entèprete l, ki pral mete afè pa yo. Si yon moun bezwen konnen yon bagay, se mwen menm, Wedline Manman Penmba, ki pou di l. Paske se mwen k konn de kisa m ap pale. M pral pataje l ni sou Messenger, ni sou Facebook, ni sou YouTube, ni sou TikTok pou l rive nan zòrèy ou, pou w debloke m. Ou gen 24 èdtan pou w fè sa. Apre 24 èdtan m ap vini ansanm avèk yon dezyèm videyo pou m pale. Ok? Pase se gason yo sipoze mete pantalon w nan tay ou pou w afwonte m. M ap tann ou, ou gen 24 èdtan. Silvouplè ede m fè mesaj sa pase. Li se pou Trouble Boy ki fèk sot marye avan yè la. Mèsi, m konte sou konpreyansyon nou tout.